Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Divine Channel ki rantre lakay ou avèk yon lòt videyo kote m pral montre w kòman m take care, kòman m pran swen vizaj mwen, kòman m pran swen po m. So, jodi a m pote yon videyo pou ou ki vrèman, vrèman enteresan. Ou menm medam, e nou wè figi nou gen akne, figi nou genyen mak nwa, tach. So, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou kote ki w ap jwenn anpil solisyon pou akne pa w la. An pasan, kòman nou ye? Si se premye fwa w ap gade chanèl la, mwen di w welcome. Si se yon abitye w ye, se yon moun ki toujou e sipòte m, mwen di w welcome back, men m renmen nou anpil. So, san pli tarde, anvan videyo a twò long, m pral montre nou avèk kisa m pral sèvi. Ok, mes chéries? So, sou kote m nan la, n ap wè m genyen anpil sèvyèt pwòp, epi anpil pwodui, anpil pwodui Mona. Mona se yon konpayi ki vini an 2014, epi ki met anpil pwodui a baz natirèl, anpil pwodui a baz natirèl sou teren an. So, non sèlman li vin ak anpil pwodui ki pa gen kemiko nan yo, ki pa gen pwodui chimik nan yo, epi yo vrèman bay anpil rezilta. So, m te toujou gen anpil bouton nan vizaj mwen paske m gen anpil, moun yo konn di bab, anpil bab paske tout kò m chaje. So, nan vizaj mwen, se te yon pati ki te vrèman nwi m anpil, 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 paske m use razwa anpil. Lè m pa use razwa, m al wax, e toujou menm efè segondè la ki genyen, m toujou jwenn anpil akne, anpil bouton, tach nwa, tout avèk tout sa m sèvi avè l, pa t janm ban m yon solisyon. So, dènyèman la, m te vin li, fè rechèch pwodui yo, ki vrèman bon, pa gen okenn chemicals, avèk bagay natirèl sèlman yo fè pwodui yo. So, vrèman vre, m di bon, m al eseye, paske m eseye toupatou, m achte anpil pwodui pou akne stuff. Guys, yo toujou la. So, m pa konn sa m fè, e l te vrèman nwizib, paske gen de lè m pa santi m te ka met makeup, m oblije met makeup paske vizaj mwen t ap fini. Vizaj mwen t ap fini avèk razwa, avèk wax, un peu de ça. So, mes chéries, yo vin avèk pwodui natirèl. An pasan, si w bezwen rantre nan Mona, m ap tou fè w konnen ou ka rantre, jis kontakte m, kite yon mesaj anba videyo a, di Divine ou enterese, so m ap montre w kòman pou w fè, paske non sèlman gen ou vann pwodui, ou gen komisyon, ou rantre moun anba w, ou gen komisyon, epi chak mwa ou jwenn bonis, epi chak bagay ou vann, ou jwenn yon benefis. Ok, mes chéries, e ou gen vakans gratis, ou genyen sizyèm nan, yo ba w yon Cadillac tout nèf, yon machin tout nèf, epi lè w rive nan, epi w ap fè kòb, mes chéries, konpayi an vrèman bon. Si w di w abitye avèk Avon, TLC, pa pase devan Monette, pa pase devan Monette, paske Monette ba w anpil, anpil avantaj. Si w chita lakay ou, ou pa fè anyen, oubyen even though ou gen pwòp biznis pa w, ou ap travay full time. Ok, ma chérie, w ap travay full time, oubyen w ap travay part time. Se avèk telefòn ou sèlman w ap itilize pou w ka rantre nan Mona. Sèl telefòn ou bezwen, pa bezwen anyen, rien, rien d'autre que votre téléphone. Ok, mes amours, so, pou videyo a pa twò long, ann nou kontinye, ann nou rantre nan skincare. Alright, mes amours, m gentan benyen, vizaj mwen pwòp deja. Vizaj mwen pwòp, so se sèlman m pral montre w, apre m fin benyen, men kisa m fè chak maten e swa. Sa se youn nan bagay m fè chak maten e swa, pou m take care vizaj mwen. Nou wè jan vizaj mwen bèl kounya la. Epi lè w fin sèvi avè yo, vizaj ou po vin fen tankou se po ti bebe. M sezi yon pwodui bon konsa. Ok, mes chéries, tout avan n kòmanse, m ap fè yon ti mouye vizaj la. Ok. Gently. Si vizaj ou mouye deja, paske m benyen 15 minit de sa. Ok. Ou sèvi avèk dlo, dlo ki tyèd. Sa se creamy cleanser a. Se li m pase anvan. Malgre m fin benyen deja, ou pran yon ti kal nan men w. Epi si w vle vin yon VIP nan konpayi an, m ap fè w jwenn 15 a 20% discount nan konpayi an. Ok? So, sikilè, mouvman sikilè ou fè pou rantre pwodui a nan po. Ok, ma chérie? Tout sa se pati vizaj ou. Se pou pase tout dèyè zòrèy ou. Epi m rense. Alright. So, kounya la, bò kote m nan, mwen genyen dlo cho, dlo bouyi. Pa dlo cho non, dlo bouyi. So, m pral steam. Li bon pou steam, pou ouvri tout pò nan po, tout pò nan vizaj ou. Ok, ma chérie? So, m pral steam. Sa, m bezwen yon gwo sèvyèt pou m kouvri vizaj mwen. Ok, sa se yon scrub pou retire dead skin nan figi w. Ou dwe itilize l yon fwa pa semèn. So, m pral jis montre w kòman pou itilize l. Ok, nou wè kòman li ye? Li tankou se sik ki ladan l. There you go. Ou pa bezwen anpil. Ok. 5 minit. 5 minit fin pase, ou rense l. Ok. Dlo sa se yon dlo ki tyèd, ou pa sèvi ak dlo frèt. E tout sa k pa bon nan vizaj ou soti. Kounye a la vizaj ou kòmanse bay yon vizaj ti bebe. Tout rid ki te genyen, tout skin ki pa t bon, tout gentan ale. Ok, apre 5 minit ou fè tout sa. So, kounye a nou pral pase fomil nan. Apre ou fin pase scrub lan, ou pase fomil nan. Ok, mes chéries. Li pa pran tan ditou. Se menm jan, ou pase l. Apre nou fin rense, nou pral fè yon dènye steam ankò. So, apre m fin steam, nou wè. Ok, mes chéries, ou pran yon koton. Ok. Nou pase l. And then, n ap pase serum nan. Ok. Fin pase serum nan. Nou pase moisturizer. Epi nou bon pou jounen an. Tout bon bagay m te pote pou ou. Gade jan vizaj mwen bèl, li reyonan. Nou pa ka di nou pa wè diferans lan. So, si w gen pwoblèm ak nen, w ap struggle, sa ba w pwoblèm, menm jan avè m, jan m te pè soti san makeup. Si m soti, m pa t mete makeup, fò m al avèk bout valiz makeup la, oubyen m pito rive an reta pou m ka mete makeup la. So, mes chéries, avèk Mona, ou jwenn solisyon. Gade jan m ap glow. Oh my goodness, yes. Yes. M jwenn solisyon an. So, kounye a la, m ap mache san makeup, san pwoblèm. Ok, mes chéries. Sa se tout sa m te sèvi avè yo. Sa se tout pwodui m te sèvi avèk yo pou m te fè videyo a pou nou. Se paske m sèvi avè l, li bon, epi m pote yo pou nou. Ok, mes chéries? So, m pote yo pou nou, ok? Sa se tout pwodui m te sèvi avè yo pou m te fè videyo a pou nou, pou m te jwenn bèl, pou m te retwouve m nan po mwen. Gen anpil moun ki di, oh, lè m di yo laj mwen, bon, comment below pou di ki laj ou panse m genyen. Ok? À la prochaine, m ap pote pi bèl videyo pou ou toujou, pi bon pwodui nan Divine Channel, pa gen fo, se bon bagay nou pote pou ou sèlman. Ok, mes amours, bye bye, m renmen nou tout. Virtual hug, à la prochaine.